Estrateji lavi pou ka viv yon vi endepandan e an abondans. Atik 8 la di, Envesti tan w nan bagay ki ka fè bonè w, bagay ki ka ba w satisfaksyon nan avni w, bagay ki gen pou mete yon souri nan vizaj ou pou lavi dirab, bagay ki ka pèmèt pitit ou ak pitit pitit ou viv yon meyè vi. Non pa m se Bòs Jòj. Tan nou se lavi nou. Li se sèl byen tout moun k ap viv gen menm kantite. Kit moun nan te rich, kit moun nan te pòv. Nou tout, nou gen 24 èdtan chak jou, 1440 minit 86 400 segonn. Se fason ou itilize tan sa k ap pèmèt ou viv vi ou vle viv la. Kisa ou fè a tan ou? Ou gaspiye tan ou oubyen ou envesti tan ou? Se sèlman de altènativ sa yo ki gen nan kontèks sa. Swa ke ou gaspiye tan ou oubyen ou envesti tan ou. Sepandan, anpil nan nou pran plezi pou n gaspiye tan nou, san ke nou pa reyalize tan sa n ap gaspiye jounen jodi a gen yon lè n ap gen bezwen nou p ap ka jwenn li. Tan se sèl bagay nan vi a depi w pèdi l ou pap ka rekipere l. Tan se lavi. Lè w gaspiye tan w, se lavi w ou gaspiye. Pwofite tan pou envesti nan tèt ou. Se pi bèl bagay ou te ka fè. Envesti tan w pou ale lekòl, pou ka aprann yon bagay. Ale nan inivèsite, chwazi yon karyè. Se pa sèlman sa, petèt ou ka pa elijib pou antre nan inivèsite. Pa bay tèt ou pwoblèm pou sa, lavi pa fini. Gen anpil lòt fason ou ka aprann. E li pa janm twò ta pou aprann. Sa ki esansyèl la, ou dwe gen volonte pou aprann. Mete seryezite nan sa w ap aprann la. Ou ka wè yon bagay twò piti pou aprann, men li ka gen anpil enpòtans. Li ka mennen w pi lwen ke kote ou te panse ale a. Sa k di a, ou aprann ou pa aprann, tan ap pase. Se pou sa, ou sipoze aprann. Aprann yon bagay ki ka itil ou nan avni w, bagay ki ka rapòte satisfaksyon nan lavi w. Prepare w pou w ka devni meyè vèsyon de pwòp tèt ou. E sa se youn nan meyè fason ou sipoze envesti tan w. E sa pèmèt ou viv modèl vi ou vle viv la. Fòk ou chèche konn estrateji lavi pou w ka viv yon vi endepandan e an abondans. Envesti tan w nan bagay ki ka ba w satisfaksyon. Bagay ka fè w pi fyè de moun ou ye a. Bagay ki ka fè moun fyè de ou. Bagay ki ka fè moun ou pa konnen pou fanmi chwazi w pou fanmi yo. Men si w ap gaspiye tan w nan bagay ki dezagreyab, menm pwòp fanmi w p ap konnen w pou fanmi l. Se vre wi, depi w mete tèt ou nan move pozisyon, menm manman ki te fè w la p ap wont pou l di ou pa pitit li. Mwen pa vle nou konfonn de bagay ki ka fè bonè w ak bagay ou pasyone de li. Bagay ou renmen fè, w ap toujou santi l amizan lè w ap fè l. Li mete yon souri nan vizaj ou. Li ba w yon kè kontan tanporè, ki gen yon gran diferans ak bagay ki ka fè bonè w. Bagay ki ka fè bonè w se bagay ki ka ba w yon kontantman pou lavi dirab. Lè w ap envesti tan w nan yon bagay, li enpòtan pou fè yon etid pou wè ki satisfaksyon w ka jwenn nan li e ki efè li ka fè nan avni w. Definitivman, bagay ki ka fè bonè w, majorite fwa lè pou kòmanse yo ou toujou gen gran difikilte. E menm lè ou ta kòmanse, ou toujou gen dekourajman. E sa pèmèt ou fè l an neglijans. E sa toujou koz nou pran plis echèk. Bagay ki gen valè pa janm fasil pou fè. Lè w kòmanse yon bagay, ou wè l amizan, ou wè l enteresan, ou gen 90 pousan chans pou l pa mennen w lwen. Rès lòt 10 pousan, se lè w kòmanse ap atake moman difisil. Alèd ou te kòmanse fasil. Lè w twouve w anfas difikilte, ou obsede. Ou pa gen anvi pou kontinye. Ou gitan vle abandone. Pa gen anyen ki fasil. Ou te kòmanse fasil. Si yon moman difisil prezante, ou dwe gen kouraj pou kontinye. Moman difisil yo toujou prezante sitou lè bagay yo vin devni pi enpòtan. Si w gen difikilte pou kòmanse yon bagay, se paske bagay la gen gran enpòtans. Nan sa w ap envesti tan w kounye a, èske w panse li ka fè bonè w? Oubyen li ka ba w satisfaksyon nan avni w? Pa bliye, ou p ap ka retounen tan an. Se nan jenès ou pou w prepare vyeyès ou. Ou gen tout tan w pou aprann, ou gen tout enèji w pou travay. Pa gaspiye tan w pou pa regrèt lè w kòmanse antre nan laj. Envesti tan w nan aktivite kote w ka jwenn rekonpans. Si w bezwen devni yon moun, ou bezwen viv yon vi endepandan ak abondans, li nesesè pou w envesti tan w. Pa gaspiye tan w. Ou ka twouve w ap envesti tan w nan bagay ki difisil, yon bagay ki malouk, men li posib. Satisfaksyon li ka rapòte nan vi w ka enkonparab, li ka ba w yon kontantman pou lavi dirab. Sa yo se tout sa ki enkli nan atik 8 la. Estrateji lavi pou ka viv yon vi endepandan e an abondans. Pa bliye non pa m se Bò Jòj. Kontinye rete pozitif. Ajoute sa m pa mete yo nan kòmantè. Like, pataje videyo a, abòne chanèl la pou nou ka toujou rete konekte.